Prezidan Trump koupe fache ak zanmi li Elon Musk apre li kritike pwojè ekonomik li an. Trump di: Elon fache paske nou retire sibvansyon pou machin ak batri yo, yon bagay ki koute anpil lajan, e fabrikatè machin sa yo ap soufri, e yo vle pou nou peye plizyè milya dola kòm sibvansyon. Elon te konnen sa depi nan kòmansman an. Li konnen sa depi lontan. Se pa vre, JD? Mesye Sekretè, pwojè lwa a pa chanje, kòrèk? JD, that hasn't changed. That's been right from the beginning. I think, Mr. Secretary, that hasn't changed at all, right from the beginning. Elon pa t pran tan pou li ekri sou kont X, "Sa a se yon gwo manti. Se tris." Prezidan Trump kontinye pou l di: "Gade, mwen ak Elon te gen yon bon relasyon. M pa konnen si n ap zanmi ankò. M sezi. Ou te la a. Tout moun ki la a te la. Nou te gen yon bèl rankont. E li te di anpil bèl pawòl de mwen. Li te mete kepi Trump toujou gen rezon nan tout bagay. E wi, m gen rezon nan tout bagay, sitou sou pwojè lwa sou ekonomi mwen an." Sou bò pa l, Elon Musk reponn pou di: "Se gras a mwen Trump prezidan, sinon Demokrat yo t ap pran kontwòl Sena a ak Chanm Depite a."